Bonswa chak grenn moun ki pral gade videyo sa, non pa m se Frè Benson Saül, e jodi a mwen prezante m dèyè do kamera sa jis pou fè n konnen ke nou konnen ke albòm nan te gen pou l te sòti jodi dimanch lan a 9 è di maten, e trè byento m kwè ke albòm nan ap vini, nou mèt rete tann li, si nou wè n ap wè nou lage yon grenn mizik pou prezante albòm nan, e nan jou k ap vini yo nou pa di w ki jou, nou pa di w kilè e albòm nan l ap vini. Ou menm ki te toujou ap sipòte nou sou Facebook, sou YouTube, toujou ay ban nou love la. Pase nou konn san sipò w nou pa ka avanse. Mèsi. Reprezantan gwoup la la li gen de bagay li pral di. Pral tande. Bonswa, bonjou, kòman nou ye, nou anfòm? Non pa mwen se Bruno T, jis nou chita dèyè do kamera pou nou diskite de bagay ki enpòtan. Jis nou t ap travay pou ou e nou kòmanse travay e n ap jis kontinye travay paske travay ke n ap fè a, san ou menm nou p ap ka reyalize l. Se avèk sipò w ansanm avèk lamen fòt ou ke n ap atenn objektif sa. Mwen di w mèsi a chak moun ki toujou ap patisipe, ki toujou ap like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje l osi. Nou di w mèsi. Jis nou gen yon albòm trè byento k ap disponib. Men avan sa ke nou lage yon grenn mizik ki titre Gloire à Dieu. Ou kapab pase sou chanèl la Benson Saül Music sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok. Ou kapab al vizite l mizik lan. E ou kapab pataje l osi, ou kapab fè travay ou a. Sa ki enpòtan, wa fè l pou nou paske se konsa ou ka ede nou e n ap remèsye w osi. A chak moun ki pral gade videyo sa. Nou swete ke ou pran video sa an chaj e ba nou love la e love la pou tann nou back. Nap travay pou ou, nap toujou ret pozitif jan nou ye a. Merci beaucoup.